Youn nan bagay ki ka fè yon fanm vin adikte ansanm avè w, konprann ou eksetera, se lè w ap ekri avè l osinon lè w ap pale avè l, ou konn kòman pou w pran tèt li. Nenpòt sa l ap fè, yo ou pran tèt li, li wè ke se sèl avè w li ka pale, se sèl avè w li santi l ka tèks. Wi, ebyen nan videyo sa, m pral ba w kèk bèl pawòl ki pral fè yon fanm adikte avè w, ki pral fè w pran tèt fanm nan pandan w ap tèks osinon pandan w ap pale avè l nan telefòn. Men premye sa w ka di l alfa, Baby, m renmen w ak tout fòs mwen, ak tout feblès mwen, ak tout bonte m. Ou pa oblije chanje anyen nan ou, paske jan w ye a deja fè m tonbe damou. Ou pa sèlman bèl deyò, ou bèl anndan. Ou gen kè, ou gen pasyans, ou gen sa anpil moun pa gen, kapasite pou renmen lòt moun san ou pa tann anyen an retou. Se sa ki fè m plis tonbe pou ou chak jou. Se sa ki fè m konnen lanmou sa pa janm fini. Yow, ou wè pawòl sa, li gen plas li nan relasyon, li gen plas li nan lanmou. Sitou relasyon kounye a nou konnen ke yo pa dire. Bon se sa fè mwen menm m ap toujou vin avèk pawòl ki pou simonte moral moun nan lè y ap pale mal de lanmou. Nou konnen sa fè lanmou prèske pa egziste tèlman yo devalorize lanmou. Ok, men yon lòt ankò alfa. Cheri, mwen pa janm doute sou lanmou m pou ou. Lè m di w m renmen w, sa vle di m dispoze pou m viv, soufri, ere ak ou. M pa vle lòt chimen, m pa vle lòt vizaj, m pa vle lòt bra. Se ou mwen chwazi. Se ou m ap kontinye chwazi. E menm si lanmou pa fasil chak jou, m ap toujou batay pou li. Paske ou merite batay la. M ap toujou la, fidèl, onèt, ak kè m antye. Waw mesye! Se la m pral di w konsa, yon alfa tèt diksyonè, yon Julien santimantal, yon ADS Julien, li pa yon jwèt e li p ap janm yon jwèt. M konnen ke anpil nan nou, nou difisil pou n jwenn bèl SMS sa yo, bon jan pawòl sa yo. Ebyen ou byen tonbe sou chanèl pa w la, chanèl k ap enfòme w, k ap ba w bon bagay la. Ok? Men yon lòt ankò alfa. Baby, ou pa t vin nan vi m pa aza. Ou se benediksyon. Lè m reflechi sou tout sa m te viv avan nou te ansanm, mwen wè poukisa bagay yo pa t janm mache. Se paske Bondye t ap prepare m pou ou. Ou se rezon mwen kwè lanmou egziste. Chak fwa ou di ou renmen m, se tankou ou mete tout vil la sou do m. Men mwen pote l ak fyète. Ou pa sèlman renmen m, ou fè m kwè lanmou ka geri tout blesi. Je t'aime baby. Wololololoy. Non, m merite 10 000 like. M merite 10 000 like. Ou wè, si w poko like videyo sa, silvouplè like li. Kòmante pou di m kijan videyo sa rive sou ou. Abone. Si w poko fè sa, silvouplè abone. Paske gen anpil bagay k ap vini. E w ka remake m bay ti sèl sa sou TikTok avèk Facebook. Pa okipe w, tout manman koze yo e sou YouTube y ap tonbe. Si w poko al swiv mwen sou YouTube, al swiv mwen sou YouTube sou non sa, ADS Julien, jan ke w wè l sou ekran. Al sou YouTube, make l epi w ap jwenn tout bagay konplè. Mèsi bokou.